Men lè m te kwaze avè w, ou pa t janm di m si w te gen mennaj. Men ou pa t ban m tan pou m te pale w de sa. Dayè, lè m kontre avè w e toujou yon plezi. Ou ka fè m pa t di w sa. Epi, apa m di w sa jodi an? Wi, oke. Kòm ou te di telefòn ou te kraze, bagay sa yo. Se sa k fè n te plis pa ka pale. Se pa sa, nou t ap toujou an kominikasyon. Yon bèl timoun tankou w, men, oh, èske m ka viv san ou? Jenòm, m gentan di w sa deja. Dayè m se yon dam marye, m gen de pitit. Afè w ap di m ou pa ka viv san mwen an pa enterese m. E tou, ou pa bezwen gade nan bèl mwen, oke? Anben dakò cheri, nou ka toujou pale? Non jenòm, sa pa enterese m. Anben oke. Oh, mesye, jan m bezwen tifi sa. Oh, m ap kache la pou m wè sa demwazèl sa pral fè a, paske fò m wè mwen menm. La m ap rete. Ep, ti pitit kòmè la. Mache, depi w fè bri la m ap tiye w. Mache. Lage ti pitit la. An, e nou menm sa a ki enpeche timoun moun yo mache nan lari, n ap fè kidnapin tout jounen? An, wè, m p ap touye w jodi an non, m ba w chans lan. Wè, pwochèn fwa m ta wè w nan zòn nan ankò, m swa m touye w oubyen m fè l touye w. Kouri! Gad eta yo. Ki pou yo chache yon travay pou yo fè wi. Epi tou al chache zam pou yo mache kidnape pitit moun yo nan zòn nan. Wè, m ba l chans lan. Men depi m wè l nan zòn nan ankò, l ap fè menm bagay sa ankò, m ap fè touye manzè. M gen zam. Wè, depi gade l ap fè frekan m ap pete tèt. Bon, tifi a pote m plent pou Leïka. Mwen menm m pa wè sa nan Leïka. Antouka m ap rele l m poze l kesyon pou mwen. Paske timoun tankou Leïka, m pa wè l te ka nan renmen. M pa konprann anyen. Paske jan m wè, jan m wè bagay la ye la, e kòmsi e papa timoun yo m ye. Fò m voye zye sou yo. Leïka! Leïka! Wi tonton. Vini m pale w. Men mwen, tonton. Chita la. Leïka, zanmi w lan pote m plent pou ou wi. Pa konn sa w gen avè l, paske l vin pote m plent pou ou. Ki zanmi sa tonton? Demwazèl ki konn vin la. An, Gaëlle, li pa di w kisa m gen ansanm avè l? Ou konn sa w gen avè l trè byen. Paske si w pa t gen yon pwoblèm avè l, li pa t ap vin poze m kesyon. Li di m li gen yon ti patnè ki zanmi l, ou enpeche l pale avè l. Sa k fè sa? Mwen menm tonton, ti nèg la te konn pale ansanm avè m se vre men mwen gen lontan m pa pale ansanm avèk ti nèg la wi. Antouka, Leïka, m pa ta renmen l vin pote m plent pou ou ankò. Yon dezyèm fwa, bagay yo p ap ret konsa. L ap rèd. Kòman w ye cheri? Bouda chèd ki kote w prale frè manman w pa vle w pati lè swa nan lari? Pa yon zanmi m, m ka rive tati. Bouda chèd timoun ou yo chak jou kay zanmi bon ki zanmi sa? Yon ti zanmi m genyen k rele Gaël m avè l. Bon lè w pati konsa Dacheli manman w konnen? Wi tati manman m konnen. Epi Dacheli peyi a pa bon e timoun ou yo pa ka pede mache konsa. E si w kite manman w konn sa, l ap pi mal pou ou. Mwen menm m pran sa pou ou, e m pa kwè manman w ap pran sa pou ou. Dakò tonton, sa p ap repete ankò. Epi tonton, m t ap pale ansanm avè w de papa m, ou te di konsa w ap ede m. Kijan w ap fè ede m? Paske m ta renmen jwenn papa m. Leïka, mwen la, mwen viv avèk nou e kòmsi e papa nou m te ye. Men si w bezwen papa w, m ka ede w chèche l. Enben dakò tonton Risty, men m ta renmen rekonèt papa m wi, men m ta renmen pou fè sa pi rapid, pou l pa twò ta. Ah cheri, depi w wè m di w sa. An e frè m tande n ap moute konplo n ap di w ap di w pral moute Leïka papa l pa bon. Tifi sa tèlman yon dezòd, ou pa menm konn sa k ap pale a. E frè m pa konn sa k ap pale, m tande w ap fè konplo a Leïka ou pral moute l papa l, bagay sa yo epi tou m pa konn sa k ap pale e vre. Ou wè, sa w aprann nan lari kote w rive w ap toujou fè l. Enben ok, m ap di w sa. Tifi sa li menm nan fè pòz e chèf bò isit la. E chèf ou ye? W ap konnen, m ap di manman w sa. Enben di manman w sa. M ap di. Antouka Leïka m ap vini. Jan w wè m di w la m pral regle tout bagay ok. Dakò. E konplo w ap fè la sou do manman m ansanm ak bòpè m, sa vle di ou pi renmen bòpè m ke manman m, pa vre? W ap fè konplo ansanm avè l, nou chita sou tab nou, ok, nou vin mare ti konplo. Voye pou mwen, m ap bay nou. M p ap mare konplo sou manman m non. Kòmsi la mwen m pa bezwen konn papa m, ou menm ou gen dwa pa sansib pou papa nou. Men mwen menm m bezwen konn kiyès ki papa m, e pa konplo m ap mare sou manman m non. Ah bon, ou byen di ma chérie, m pa sansib pou papa m. Wi. Ou te sansib pou li, m panse. Depi m leve manman m di m pa gen papa, e li k manman m, e li k papa m, ou pa gen sa pou di m ma chérie. Ok. Enben, ou pa wè m ap fè rechèch pa m pou kont mwen? Pa mele nan afè m, kite m fè rechèch la pou kont mwen, ok? Afè pa w, m ap di manmi sa. Enben di l sa non. Li pa. Ebyen matant, e mezi kay Gaël m ale, m pa janm sòti ankò non. Ebyen ok Dachely, antouka antre lakay ou, fò m pale avèk manmi w pou l te kapab voye zye sou ou. Ebyen ok tante, m ale wi. Dakò. Enben di manman m sa non, ki te mele bouda m. Manman m menm li pa t konn kiyès ki te papa l. Gade eta w, w ap jwenn papa w. Ki bagay sa Tati m ap di la, l ap vin fè m moral oh fò l pale a manmi. Yon peyi tou pa bon pou moun nan gen yon timoun pou l ap lage l ale lakay zanmi. Tèt chaje. Kounya ou menm jenn fanm sa, tout ou nan lari? Wi, m oblije nan lari, m kite kay la pou ou. Ou kite kay pou mwen? Wi, paske m wè nou pa vle m nan kay la. M oblije kite kay la. An, e sa di Leika, ou di nou pa vle wè w nan kay lan? Ou bezwen al fè epav, pa di nou pa vle wè w nan kay lan. Kòman m bezwen al fè enpav la? Bon, avan yè ou jwenn mwen ansanm avèk bòpè m ap pale, ou pa menm konn kisa m t ap di menm, w ap vin di o n ap fè konplo sou do manman m. Wi, n t ap fè konplo, e sa m te di menm. Enben, pou n pa fè konplo sou do manman w, m oblije kite kay la. Ou bezwen al fè epav, m di w sa ankò. M bezwen al fè enpav. A pa ou menm ki pral fè enpav la. Lekòl. Depi l jou kounya m nan lari. Paske m wè nou pa vle wè m nan kay la. Paske m bezwen konn kiyès ki papa m, m ap oblije deyò depi l jou. Sèlman dòmi m ap dòmi nan kay la. Ou wè eta w? Ou pa sanble yon lajan pèdi. Lajan pèdi sa pa pou ou. Okontrè se papa m ap chache. Kit m te lajan pèdi, kit m pa t lajan pèdi sa pa pou ou. Ah! M ta byen kontan jwenn papa sa w ap chèche. Mwen menm m pa bezwen konn papa, kit li te prezidan, kit li te sa l te ye. Mwen m pa bezwen konnen. Paske mwen menm manman m konnen, depi m leve manman m konnen. Mwen menm chèche konn pa konnen. Ebyen m ap chache l menm wi, m p ap janm dekouraje. Ou wè a tout m te pran w antanke yon grand sè pou te ede m chache l ou pa vle. M fè afè m pou kont mwen e m konnen yon jou kanmenm m gen pou m jwenn papa m. Ni ou menm, ni manman m nou gen pou n regrèt sa n te panse a e pa sa l ap ye. Ou wè si w pousib pale la, m ka pouse yon sèl kalòt la. Kisa? A ki ponyèt ou t ap ban m kalòt la? Ou ka di m w ap ban m kalòt? Pa fè m bagay konsa tifi. M pa sou kont ou. Manman m kite bagay nan kay la ou fè manje e si w vle ban mwen. Dayè m pa fòse w pou ban m manje. Kounye a ou pa ka vin di m w ap vin ban m kalòt. Manman m ou ye? Papa m ou ye? A ki ponyèt ou t ap vin ban m kalòt la? Ou wè kounye a la, m pa pou kont mwen ankò. Ou wè si w toujou anmède m, l ap mal pou ou. Ou ka pèdi lavi w. Ou wè m ba w vag. Pa anmède m. Kite m fè afè m pou kont mwen. Si se pa sa, li ka mal pou ou si w anmède m. Enben Leika, w ap bat mwen avè w ap ban m presyon. Ou bliye kiyès mwen ye? Bon, se pa lapli a k t ap tonbe la, mwen k konn sa m t ap fè w la cheri. Ou manti! Ou gen chans.